Bob Kayo te konnen nimewo pèso san, epi tou avèk yon vye jalouzi, mwen bloke l. Epi tou, m achte yon lòt telefòn. Kounye a la, l pa konnen nimewo a. Kounye a, m ekri l, mwen di, yo! Ou konprann bagay mwen, lè m renmen a vakabon, m pa nan bebe, m pa nan cheri. Se vakabon ki toujou ap rele m bebe, ki toujou ap rele m cheri, ki toujou ap rele m doudou. M di yo voye link, mwen di yo WhatsApp mwen link mizik ou a. Mwen voye nimewo m ba li. Nimewo biznis lan, paske li pa renmen ekri m sou nimewo biznis lan. Li panse dèfwa m nimewo biznis lan m kite l nan men moun, li pa t janm te konn renmen ekri m sou li. Kounye a la m di yo voye nimewo, voye link mizik ou an mwen sou WhatsApp. Jis, ou konprann, se yon moun lari m ye, pou m poste li, m lage li, dayè ou fè, ou atis lontan anba. Gen lòt mesaj. Gen mesaj ki gen dat lontan ladan yo. Ou konprann? Gen mesaj ki gen dat lontan ladan yo. So, kounye a la, lè l fè sa, l vin fè m parèt tankou yon ti kokorat, ou konprann? So, ki foli ki ta genyen? Dayè, m ta share mizik ou, anpil moun t ap tande l. M t ap met anpil traffic nan paj ou. Dayè, wè, li poste m, pa gen anpil moun ki kòmante anba sa l poste an, ke l se sou Facebook, ke l sou Instagram. Mwen menm mwen poste l, m gen prèske 2000 kòmantè. Ou konprann sa m vle di w la? So, se yon spotlight m t ap ba w yo. Ou konprann? Mwen m pa tout sikwelo sa, m pa nan tout dolote a vakabon mwen menm. Sèl moun mwen dolote se mari m. Vakabon se plumen m met kò deyò. M pa nan cheri, m pa nan doudou, m pa nan anyen. Se yo, sa k ap fèt chou, sa k ap bay freo, you know. Jis netwaye bout anba m. Kounye a la pitit, vakabon kareman l pran foto m, li pran nimewo telefòn mwen, èske m te vle nimewo telefòn mwen moute piblik nan paj vakabon? Kounye a anpil, men sa w fè, sa w fè pou mwen an bon anpil wi. E pa de vakabon ki zanmi w ki pa ekri m non. Ou konprann? E pa de vakabon ki zanmi w ki pa ekri m pitit. Inbox mwen bèl. WhatsApp mwen bèl timoun. Gen vakabon k ap joure anba paj sa w wè Bob Kayou poste a. Y ap joure. Yo tou pran nimewo m yo ekri m an prive wi. Inbox mwen bèl timoun. M pa bezwen di nou anyan. Kote w ye la, son ti kè m gentan achte l ap pral Ayiti paske inbox mwen trè bèl. M gentan jwenn plizyè ti nouvo mennaj. Kounye a la, li poste l kareman. Sa se yon bagay dezalòd. Ou konprann? Ou pa ka pran l ou poste l pandansetan ou konnen gen lòt konvèsasyon. Ou wè si nou konprann sa m vle di la? Kounye a la, m wè m poste tou, m wè anpil moun ap pale fatra, anpil moun ap pale dyare, anpil moun ap pale sesi, anpil moun ap pale sela, menm ke gen anpil moun ki pale byen, ki di a, sa w fè a kokorat, men non atis ou ye, menm ke Mendel te mande w link. Dayè m pa di moun nan anyen dwòl, m pa di w, m pa pral di w ke m pa pale dwòl ansanm avè w. Ou konprann? E pati dwòl yo pa poste yo. Like, what's wrong with you? What's going on? So, ti pati dwòl yo pa poste yo, ou jis poste sa sèlman pou desann mwen. Li pa fè sans. Moun pa ka desann mwen. E m gen konvèsasyon, m gen dat, m gen lè, m gen videyo. M gen videyo. Nou konnen m toujou gen videyo. M gen videyo. Bon, si te gen chay, men pou ta fè twòp. Ay, m gen chay, w vin fè stil. Ni a ti kò bezwen mache la, m gentan antre Ayiti, al kriye. Sa k te gentan gen la? Bagay pou moun ki gen chay. Lè kraze m sou gen chay lontan, m te gentan antre Ayiti, m kriye. Poukisa w fè sa, papi? Papi, pa fè sa, ne fais pas ça, papi, pa fè sa. Papi, si w pa pale avè m. Li bloke m. Timoun, li bloke m sou WhatsApp, wi. Gason bloke m sou WhatsApp, WhatsApp ou fèt. Li bloke m pou 1, m jwenn plizyè lòt gason ki kriye. M kriye. Gason bloke. Mezanmi, di Bob Kayou debloke m sou WhatsApp. Bob Kayou bloke mwen, Demilòm bloke m. Kounye a la pitit, Joël rele Demilòm nan konsa l tou kon demi sòs. Kon demi loulout. Way! E konsa l kon, e konsa l kon demi loulout wi pitit. Kounye a la pitit, li bloke m. Li bloke m pou 1, lòt zanmi l yo gentan ekri m lontan cheri. Kounye a m pral montre w, m pral poste avè w. Wè ti gason ki zanmi w, ki bezwen atis, ki bezwen chante a, m pral fè l chante. M pral rele, m pral rele Ti Ansito pou l gentan prepare yon beat pou li mwen lontan la. Pandan w wè m la cheri, m pral voye kòb la sou Ria. Gran fanm se leta. Kounye a m pral fè l chante, m pral gentan fè l met mizik li deyò nan yon segond. Nan yon segond la m pral fè l met mizik li deyò. Nan yon segond. Ou pa t gen anfas, m pral ba w anfas. Nan yon segond m pral fè l met mizik li deyò. M pral fè l atis. Kot sa k te gentan gen la pou m ekou m pa di w anyen dwòl, w ap fè jalouzi, ap fè tenten. Se sa k fè yo di w la jalousie rend l'homme méchant. M di w yow, WhatsApp mwen link mizik ou a. Mezanmi nou menm k anba live la menm ke w pa renmen m, kisa m di dwòl? M di yow, WhatsApp mwen link mizik ou a. On mizik ki sou YouTube. E paske m ap vwayaje m pa gen tan. M di yow WhatsApp mwen link mizik ou a. Ki pwoblèm ki gen a sa? Hein, ki pwoblèm ki gen a sa? M pral bloke w kounya sou lòt telefòn mwen an paske m wè talè a w ekri m pral bloke w. M pral bloke w sou lòt telefòn mwen an, pa bay tèt ou pwoblèm. Telefòn sa gen l gentan dichaj la la e bon zen. M pran chajè m. M di yow WhatsApp mwen link mizik ou a. Kisa m di de mal timoun? Nou menm k anba live la. Ke w pa renmen m, ke w se fanatik. Bon mwen m bezwen fanatik misye menm. Di kisa m di de mal. M di yow WhatsApp mwen link mizik ou a. Kisa m di de mal? Pandan se tan w pran non m ou site nan mizik la. Ou konprann jalouzi fè n ap site non m nan mizik. Ou konprann? Jalouzi fè n ap site non m nan. Kisa m di de mal? M di yow WhatsApp mwen mizik ou a. Hein kisa m di de mal timoun? Eske nou wè mwen di yon bagay de mal la pou te gentan gen gran screenshot k ap fèt pou gran pawòl anpil gentan ap fèt? Eske nou wè m di yon bagay de mal? Hein? Hein? Eske nou wè m di yon bagay de mal? Hein timoun? M pa di anyen de mal. M di yo WhatsApp mwen link mizik ou a. Se gentan gran pwostè, gran sesi, gran sela. M pa gen pwoblèm. Mwen di nou sa, mwen menm m pa janm renmen avèk yon moun pou letan letènite. M gon sèl mari, m pa pral kite mari m pou kenn vakabon. On vakabon m ap plimen ansanm avè w. M jwenn on zanmi w ki gen pi gwo chay pase w. M renmen zanmi an, kite m jwi lavi m. Pa vin bloke m nan anyen mwen menm. Pa gen zen jalouzi k pral fè moun vin poste m, vin fè tenten. M pa nan tout pawòl anpil sa yo. Hello? Yes. Fè m fè kòlè granm maten, yon moun ansent. Mwen m apèn ansent. Yè swa la pitit, jan bagay la tonbe anndan m nan genlè m ansent. Fè m fè kòlè. Oh, you wanna speak in the live about the price? Oh. Oh, okay. Oh, l ap gad live la. You've been here before? Èske w. Ok. Tann mwen, bòs mwen. On customer rele li bezwen nan live lan. Oh, li genlè wè live lan. Pou l ka eksplike how good we are. Oh, that's good. She probably came here before. She probably wants you to put her on speaker. Oh, ok. Let me talk to her. On gason? Wi. Bon, sou speaker, mesye. Bon, mwen si pa tenten l ap vin pale. Alo? Tou met menm la pou m voye l ale pou si. Wi. Moun ki gen tach bouton achte savon paske l vrèman bon. M bezwen achte 3 pou madanm mwen. Li te gen tach nan devan bòbòt li tout nwa. Ou wè kòman yo tèlman sansib. Sa son fanmi. A yon ti zanmi Cool G m konn vwa sa. Ou wè l ap ri. Li wè m met zen an deyò. Kounye a la timoun pa di kisa m di, kisa m di de mal non tèks. Pou moun k ap di e pa paj Cool G an, ban m fè nou konnen pou m pa bliye sa. Men kòman paj Facebook ye. Ou gen yon non de rechèch, epi tou gen yon lòt non. Tout moun sou Facebook, sou Instagram, e pa paj Facebook non, paj Instagram. Tout moun sou Instagram gen 2 non. W ap wè lè w al nan paj mwen, w ap wè l make Auntie Mendel New York. Epi tou w ap wè anlè nèt make Tati Mendel. So, w ap wè sa Cool G poste a make Auntie Mendel. Pandansetan paj mwen rele Tati Mendel, but e menm paj mwen an. E menm jan pou Cool G tou, ok? E menm jan pou. E Cool G vagabon rele, m gentan bliye non vagabon an. E menm jan pou Demilòm, li gen yon non k make tèt sesi ofisyèl epi tou anba a gen yon lòt ti piti. Al eseye ekri l w ap wè menm jan an. M pa gen fake bagay m fè, dayè m pa gen tan pou sa. M Miami, m gen plizyè pwogram, m gen moun ki book mwen, m M gen studio a ak bouk mwen, m gen twòp pwogram pou m ta nan chita al fè fake bagay. Lè yo rele m, yo di m men sa k ap pase, m di poukisa misye fè sa? M di l s on bagay kokorat misye fè. M di m pa di misye anyen. M di m annik di misye yow, WhatsApp mwen link mizik ou a. Ou konprann? So w ap jis voye link lan ban mwen. Kot sa k gen la, m pa di w, m pa t gen lòt konvèsasyon ansanm avè w. Poukisa w pa pran lòt konvèsasyon anvan nou te gen diskisyon w te konnen an, mete deyò? Men poukisa w pa t pran konvèsasyon sa met deyò pito? So w bezwen parèt yon atis, ap vin poste m nan paj ou, nimewo telefòn mwen, mwen fè yon bèl bagay, mwen bon, mwen bon reklam. Hi Noir. Hey baby girl, sa k ap fèt kòkòt? I'm watching you right now. Really? I'm good, girl. I'm always watching you. Really? Can I say hi to your fans? Hello. Yeah, come here. Vini non. Hi Laura. Pale a moun yo. Hi Laura. Hi. Hey, how are you? Can I have your card? A moun sa yo gen nan kò m la. E la pou vin fè zong ou tande gran fanm. Yes, baby, e la m ap vini cheri. Se la m ap vini. Yo fè bon ti zong, bèl bagay. Sa k ap fèt la, mon amour? E pa mwen sè. Bon Jezi, fann mwen devan Bondye. Wi. Sa k ap fèt, baby? E pa mwen, sista. Pa vre, mami sa. Ya, sa Chinese sa yo gen la ap rele m nan la. Anmède limenna. Madanm. Kite la repot. Anmède le monde, wi. On bon bòbòt li plase sou 50 kawo tè. 21 kawo de tè, cheri. Sa vle di tout bòbòt mwen plase sou 42 kawo de tè. Sa k ap fèt, Mendel? Anfòm, wi, sè. Mwen kontan wè w, wi, baby. E mwen tou, wi, pitit. Tèt chaje. Bon, limenna sa menm, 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 e pa menm pote w bò Florida sou do w. Wi. Gade yon zen. Mwen m se moun lè w wè m ap plimen a vakabon, menm non m pa sonje. Menm non ti gason m pa sonje. M pa di l rele Demilòm oubyen Demidye oubyen tèt langèt mwen. Li pa menm nan afè menm non. Li pa menm gen chay non. Ou konn gen vakabon w renmen pou prestans, pa gen vakabon bandi, lè vakabon kanpe bò kote w moun ap pè w. Pa gen anyen k serye. Anyen menm. Gwo vant la. Lapè tèt mwen pitit. Ou konnen dèfwa w gen vakabon w met bò kote w se pou lè w kanpe pou di a men tèl gon vakabon bandi. Exactly, ou pa pwoche, ou pa ka pwoche. Non, ou pap ka pwoche. Kounye a vakabon tou. Lapè tèt mwen tande vakabon. Oh Lord, bon si e Pina pa t an vakans mezanmi pou Mendel. Mwen pa menm sonje non vakabon non. Demilòm li rele, kòman l rele? Pase banm non. E vakabon konn fin plimen ti moun. Tony Skrizòt mwen pa. Mwen m kwaze a Mendel mezanmi m pa gen vant pou m ri non. Tony Skrizòt mwen gen moun ki fin plimen m pa sonje non yo. Bagay. Bon se m ap bon la. I fine Mendel. Pa non ki enterese m, se chay la ki enterese m. Sorry. Oh Bob Kayou l rele. Ebyen tout moun ap mande kiyès ki Bob Kayou a. Google li. W ap wè kiyès. N ap wè ba l on ti views. Paske l bezwen views. Se sa l te bezwen, ba l views. Al Google li timoun, Bob Kayou oubyen Demi Lòm, konsa l rele. Demi Lòm oubyen Demi Tèt Langèt. Pa sonje non garçon an. Ban m kat ou cheri. Ba l kat. Al ba l kat pandan m ap montre nou sa. Non, m pa lwen. Konprann? Kòman l rele? Bob Kayou, Demi Lòm, 30 000 lòm, Demi Dye.